Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe epi byenvi m ta renmen pale de pwogram Biden nan, The Humanitarian Parole. So, vandredi oktòb 4, 2024, nouvèl tonbe ke si ke ou isit Ozetazini anba pwogram Biden lan, viza sa nou tout konnen li bon pou 2 zan. Si ke viza sa vin espire, viza sa yo pap renouvle viza sa. Sa sa vle di pou ou menm ki isit anba Biden, nimewo 1. Si ke ou te antre isit anba Biden avan jen 3, 2024, ou ka pou kalifye pou ke ou file pou TPS ou si ke ou sòti Ayiti. So, sa ke m rekòmande, file pou TPS ou. Nimewo 2, si ke ou pa kalifye pou ke ou file pou TPS ou, ou ka pou kalifye pou ke ou file pou azil. File pou azil ou. Nimewo 3, gen anpil moun ki antre anba Biden ki te genyen viza prepare pou yo paske yon manm de fanmi te file viza pou yo. Viza sa ka pou prepare pou ke ou fè ajisteman de estati ou, men ou pa konnen sa. Wè avèk yon avoka pou ke avoka sa gade istwa w pou wè si ke ou kalifye pou ke ou ajiste estati ou isit Ozetazini pandan ke ou isit pou ke ou ka kalifye pou kat rezidans ou. Epi nimewo 4, si ke ou panse ke ou pa kalifye pou kenenpòt lòt opsyon, lòt pwogram, wè avèk yon avoka. Pa sèlman chita epi pa fè anyen sou dosye ou. Paske, ankò yon fwa, si ke ou isit anba Biden, lè viza sa espire apre 2 zan sa, viza sa ou pap ka renouvle l. Sa vle di, si ke ou isit epi ou pa gen yon lòt dosye ki pou sipòte pou rete isit, Ozetazini ap mete w anba depòtasyon. Sa pa vle di y ap depòte w touswit, y ap vin lakay ou. Ouvè pòt la, se polis, se lapolis, se ICE. Epi pou yo depòte w touswit, se pa konsa bagay yo fèt isit Ozetazini. Gen lòd, gen disiplin. Y ap mete w sou pwosès de depòtasyon. Epi lè ke w nan pwosès sa, w ap bezwen wè yon avoka. So sa ki pli enpòtan se ke pou ke w wè yon avoka avan ke yo mete w anba pwosès sa, paske si gen yon opsyon pou ou, then avoka sa avèk ou ka kòmanse sou pwosès sa avan ke viza Biden sa espire nan men w. Sa se youn. Nimewo 2, sa pa vle di ke pwogram Biden lan fini. Sa pa vle di ke yo pa kontinye pwogram Biden lan. Nou pa konnen sa y ap fè avèk pwogram Biden lan paske e pa sa ke yo di. Pou le moman, si ke ou vle sponsor yon moun ki Ayiti, ou vle file pou yon moun ki Ayiti, wi, ou toujou ka fè sa. Epi pou ou menm ki Ayiti, si ke ou deja gen dosye ou, yon moun deja file pou ou, se tann ke w ap tann pou ke Ozetazini apwouve pwosès sa, pou ke ou jwenn kat vwayaje ou, ou mèt toujou ap tann, paske kou ke yo rive sou non w, y ap toujou pwosese dosye ou. So se sa ke m te vle esplike nou aswè a, so m pa vle pou nou dekouraje. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe. Si ke ou gen kenenpòt kesyon de pwogram Biden nan, oswa kenenpòt bagay imigrasyon, oswa aksidan, silvouplè, rele biwo a, nimewo telefòn lan, kòm toujou, anlè la, 561 660 77 76, e pase yon bòn dimanch swa. Ciao.